Gen yon zanmi ki voye yon videyo ban mwen, li di monchè, m wè w pa di anyen, e videyo sa gade l non. Yo kòmanse ankò wi avèk pwosesis la. Men videyo mwen jwenn ki pale de sa. Mwen di l konsa, ebyen pa gen pwoblèm. M pral chache enfòmasyon an epi m ap fè w konnen. Tande sa mwen te jwenn. Mwen salye ou, kèlkeswa kote ou ye, ou menm k ap gade nou, ki toujou pataje videyo nou, ki toujou kite mesaj pou nou, ki toujou ap mande nou kòman bagay yo ye. Bondye beni nou tout, mwen di w gwo mèsi paske w toujou fidèl avèk nou. E kite n di w, ou n ap viv nan yon tan ke chak grenn moun bezwen prepare lavi yo paske Jezi pa lwen pou l retounen. Ebyen, ann tande byen sa k pase. Depi prezidan an te fèmen fwontyè a pa rapò a pwoblèm k ap pase sou fwontyè a, li te di ke men konbyen tan aprè ap gen yon amelyorasyon. E nou konnen aprè 3 semèn li te pale yo, pa t gen ankenn amelyorasyon sou fwontyè a. Sèlman sa k genyen, se te mache a yo te louvri. Men yo pa t janm ouvri pati imigrasyon an. Li te di l ap kite kèlke semèn pase, anviwon 2 semèn pase, e 2 semèn nan pase, li pa t di anyen. Jiskaprezan, gen anpil moun k ap fè videyo, k ap di yon bann bagay yo kòmanse, yo kòmanse. Tande byen sa m ap di nou. Si w gen papye w fini, ou kapab voye l ale. Men, quand il s'agit de randevou, moman sa a, yo pa bay randevou. E ou menm tou ki te gen randevou nan imigrasyon, yo te voye w lakay ou pou lè yo kòmanse travay. Donk, ou bezwen tann. W al pran yon lòt randevou, w ale anba a, y ap di w non. Kounye la a menm, randevou sa w te pran an, li gentan kalkile nan sistèm nan. E sa pral koz ke lè yo kòmanse travay w ale, epi yo di w men tan w dwe, e w pa dwe l. E an reyalite, piske yo pa t ou fonksyone pou Ayisyen, ou pa ta dwe peye l. Men pa bliye, yo ka deside yo di non, fò w peye l. Tann, tann. Pa kite moun k ap fè tèt ou cho. Pa kite moun k ap di w yon bann pawòl ki pa reyèl. Tann. Paske gen anpil moun ki toujou ap pale, anpil moun k ap di yon bann pawòl, k ap fè videyo, di yon bann bagay, men ou menm pran prekosyon, tann, epi lè tout bagay rive nan nòmalite yo, lè tout bagay tounen nan plas yo, lè sa ou menm ou kapab pran randevou pou ale anba. Mwen swete nou fè tèt nou trankil nou, poze nou, pa fè tèt cho. Donk, pou nou pa di si nou te konnen. Poukisa k fè m di sa? Paske gen anpil moun k ap vini, k ap fè videyo, k ap di yo kòmanse, yo kòmanse, epi se pa yon reyalite. Donk, se te yon plezi pou mwen, pou m te enfòme nou sou sa k ap pase yo. Donk, ou menm ki nouvo sou chanèl la, abòne pou w kapab toujou jwenn notifikasyon yo. E ou menm ki ansyen, nou di w yon gwo mèsi. A la pwochèn.